Zanmi mwen yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Fò m di nou ke apre match Ayiti Brezil la, bouch pa bon ditou. Ayiti tonbe mal. Men sa k pi rèd la, se pa sèlman pèdi nou pèdi, men se kòman nou pèdi a. Nou soti nan konpetisyon an san nou pa make yon gòl, san nou pa fè yon pwen menm. Kesyon m ap poze, se kòman seleksyon nasyonal la rive elimine? Ret swiv videyo sa jiska lafen. Antretan, kòmante, layike, e si w ap swiv nou pou la premyè fwa, abone. N ap tounen talè. Mèsi paske ou te ret konekte. Jodi a m vin pote yon enfòmasyon petèt ke anpil moun pa wè. M pa konnen si n sonje lè match kalifikatif seleksyon nasyonal nou an, tout moun sou sèl pawòl, nou fè yon dezyèm batay de Vètyè. Dezyèm batay sa, se kont kiyès nou te fè premye a la? Se te kont Lafrans. E si n fè dezyèm nan, kont kiyès? La nou renouvle batay de Vètyè la. Men nou bliye ke coach nou an se yon Fransè. Donk sa p ap rete misye byen paske si l fransè dans le sang et dans l'âme, li p ap pa reyaji. Petèt depi lò, Migné t ap mande tèt li kisa pou l fè pou l ka anpeche dezyèm batay de Vètyè sa konkretize. Lè n ap analize fòmasyon ke Sébastien Migné te prezante devan Brezil, 5, 4, 1, nou poze tèt nou kesyon, poukisa misye jwe yon ekip bokou pli defansif, alòske li pa gen anyen ke l ap sovgade? Ou pa fè gòl deja, ou pa gen okenn viktwa, ou pa fè match nul, e poukisa ou monte yon defans osi rèd, osi di, alòske nan atak la, ou gen yon sèl grenn moun? La, ekip la ap manke efikas. Efektivman, nan premyè 20 minit yo, Ayiti t ap fè jwèt la. Ayiti t ap mennen jwèt la e te gen anpil espwa. Men nou konstate avèk erè ke defansè nou yo fè, sa pral lakòz nou pran yon premye gòl, nou pran yon dezyèm gòl e nou pral ankese yon twazyèm gòl. Men tout sa, èske se pa psikolojikman fòmasyon ke Migné prezante a, li deranje jwè yo, ki demele yo kon mèt Janjak, paske se antrenè la ki pou di kòman li vle jwe, ki taktik ke li dwe anplwaye, e a chak ekip ki prezante devan w, fò w gen yon taktik ki kòresponn a ekip sa. Sa nou vin konstate, nou pa gen moun pou mete balon nan gòl la. Nou wè? Nou wè sa m ap di a? Seleksyon nasyonal la, li kapab jwe, li te kapab fè mye. Premyèman, premye bagay ki pral lakòz ekip la ap jwe mal, se konpòteman abit yo anfas ekip nou an. N ap gade match Ekòs la, kote nou te kapab chanje done yo. 2 penalite non sifle, fot katon wouj ki pa menm sanksyone, fot yo fè kont nou, se nou k peye l ankò. Ak anpil lòt erè oubyen anpil lòt aksyon dabitraj ki te parèt oryante pou te redui ekip la a neyan. Pèdi yon match, yon premyè rankont jan n te pèdi l la, psikolojikman, fòk nou ta va fò pou n te kapab simonte. Men malgre tou, nou te pare pou n te kapab venk Brezil. Gen anpil moun ki di ke nou pa nan nivo Brezil. E pa Brezil sa n te wè la. Brezil sa n te wè la t ap pran gòl, li t ap pran gòl ankò. Fò n te ka konstate ke Vinicius te absan prèske. Ce n'est qu'après gòl sa, pa yon erè defansiv, m ta di w lekòl tou lage. Poukisa Migné vini avèk fòmasyon sa, 5 4 1? Èske se pa pou vanje l, pou evite ke nou pa fè yon dezyèm batay de Vètyè, pou n di nou gen yon dezyèm viktwa de Vètyè? Ki fè misye vin ak fòmasyon sa a pou redui nou a neyan. Tankou pawòl kreyòl la di l, gen plizyè fason w touye koulèv. E menm moun ki di men koulèv la, se li k touye l. Donk fòmasyon Migné a, li pou bokou nan rezilta ke nou genyen. Kòman w konprann yon ekip fin fè yon premyè match ke l pèdi, menm kan se dan de trè movèz kondisyon? Nan konferans de près sa misye te di, bon, nou gen espwa meyè twazyèm, alòske rete 2 match, rete 2 rankont. Omwen l ta va di pou l demele l, fè yon nil, menm kan nil la pa t ap bay plis ke 2 pwen. Ou pa ka rete 2 match antan k antrenè pou w gentan ap mize sou meyè twazyèm. Sa w vin fè nan konpetisyon moun nan dan se ka? Se ret lakay ou pa vini. Si pou w vini, ou pa vize lwen. Omwen w a gon mwayèn, kisa pou bay kòm rezilta? Se menm jan tankou yon elèv k al lekòl, li di w, a mwen menm se jis mwayèn 5 m bezwen. E piske l pa vize wo, li riske fè mwayèn 4, mwayèn 3 e menm mwayèn 2. Donk la m kapab di, se Migné ki pèdi seleksyon nou an. Se li ki touye rèv nou an. Nou pa t dwe rive la, nou te ka ale pli lwen. Nou te menm espere rive nan uityèm de final. Gen moun ki estime ke se yon erè taktik, gen ki estime se enkonpetans, mwen menm, pou mwen menm se mechanste. Mechanste paske w ap jwe an 5 4 1 epi ou kite Isidore sou ban. W ap jwe an 5 4 1 epi ou kite Lenny Joseph sou ban. Kote w vle rive? Kote w vle rive? Kiyès ki pou antre boul la nan gòl? Se pa moun ke w pi si k ap antre nan gòl la. E w konstate ke nou fè anpil tantativ. Nou fè plizyè penetrasyon anndan kare reparasyon Brezil la. Prèske li ekilibre, prèske otan de penetrasyon ke nou fè ke yo menm. Kòman fè nou pa kapab fè yon gòl? Tou senpleman se paske nou kite 2 bon jwè sou ban. Epi n ap defann. Defann kisa? M pa wè ke se yon erè taktik. M pa wè ke se enkonpetans. Paske nenpòt ki ti antrenè pa t ap janm bay yon tèl fòmasyon nan yon match ki osi enpòtan. Wi, fòk nou jere defans lan, men fòk nou jere mitan tèren e fòk nou rasire nou ke nou ka bay gòl paske nou bezwen gòl. M plis wè pito se yon mechanste. Se pou evite ke grenadye nou yo fè yon dezyèm batay de Vètyè. Fòmasyon 5 4 1 an, e pa sèl nou k kritike l. Byen antandi, fòk mwen di ke jwè yo di yo desi de pwòp pèfòmans yo, paske yo te ka bay mye. Yo di yo desi, e nou pral tande Placide k ap di sa. Yo di tou ke jwè yo di premye moun ki desi se yo, notaman Placide kòm kapitèn ekip la. Li di ke li desi paske te kapab bay mye. Décide. Moi, je suis juste le capitaine. Mon rôle, c'est pas de lui dire qui doit jouer, qui doit pas jouer, ou quelle tactique il doit faire. Chacun son rôle. Voilà, il a mis une équipe en place, il a mis une tactique en place. À nous de la respecter. Maintenant, qu'elle soit bonne ou mauvaise, le but, c'est que nous, joueurs, on doit donner le maximum sur le terrain. Et puis voilà, je sais pas quoi d'autre dire. Mais voilà, je pense que c'est difficile parce que je pense que ces buts-là, ils sont évitables. On a vu qu'en deuxième mi-temps, on était capable de faire de bonnes choses. Même en première, il y a eu quelques phases de jeu où ça s'est malheureusement pas bien terminé, mais il y a eu des choses positives. Donc, faut garder ça, faut garder ça. On voit que le haut niveau, c'est des petits détails. Aujourd'hui, le Brésil, voilà, avec le peu d'occasions qu'ils ont, ils arrivent à en mettre trois. Donc, voilà, c'est à nous de grandir aussi. On est nouveau aussi dans cette compétition. On a des joueurs comme moi, personnellement, qui n'avons jamais connu ce niveau-là. Et voilà, faut profiter, mais en même temps, voilà, faut apprendre très, très vite parce que les matchs s'enchaînent et il faut prendre des points. Donc, voilà, je pense que on prend des buts évitables. Donc, oui, c'est frustrant. Maintenant, voilà, c'est le scénario du match, il est comme ça. Maintenant, on ne peut pas recommencer. On va bien récupérer et penser au prochain match parce que c'est pas comme si on jouait dans une semaine. Là, on vient de finir le match, donc le but, c'est de switcher très rapidement. Bien évidemment, effacer nos erreurs qu'on a fait ce soir et garder le positif pour les prochains matchs. Qu'est-ce que tu as Alors, son match, dire que j'ai pas analysé son match. Voilà, je suis dans les buts. Mon but, c'est de, voilà, faire performer mon équipe, enfin mon équipe, mes coéquipiers. l'effectif du Brésil. Voilà, je peux pas vous dire aujourd'hui la prestation de ce joueur ce soir, désolé. Voilà, il y avait, enfin, le passage à 4 a été plus offensif, donc on avait plus de, comment dire, on avait plus d'animation, il y avait plus de, comment dire, il y avait plus de, comment dire, phase offensive et je pense que aussi l'équipe du Brésil gagnait 3-0. Donc forcément, ils ont reculé, ils avaient juste à gérer le match, donc forcément, c'était plus facile la deuxième mi-temps. Mais c'est vrai que la deuxième mi-temps, voilà, on a eu plus d'allant, on a eu plus de propositions. Donc voilà, le seul regret que j'ai, c'est comme je vous ai dit, je pense que c'est des buts qu'on aurait pu éviter, au moins deux. Je me mets dedans, hein, bien évidemment. Donc voilà, faut penser au prochain match. Un coach. Placide montre nan entèvyou ke li t ap bay ke fòmasyon 4-5-1 an, jwè yo pa t dakò l. Donk, yo pa t chita dakò avèk antrenè la, men yo pa kapab al fè lèd devan lemonn pou montre ke yo an chirepit avèk antrenè a, yo tout te rezi yo aksepte l. E donk, chak moun jwe wòl yo. E li kapitèn, se sou tèren an. Se pa li k pou di kiyès ki pou jwe ak kiyès ki pa pou jwe, kilè pou yo mete tèl oubyen tèl lòt jwè. Donk, si te gen dikòd, se nòmal pou ke nou gen rezilta sa a. Menm jan y ap fè nou peye sa nan politik, yo fè nou peye endepandans nou an, yo fè nou peye l sou le plan diplomatik. Gad sa k ap pase nan peyi nou an la a. Tout se èv kominote entènasyonal la ki pwofite de vagabondaj ki genyen pou fè nou sa y ap fè nou an. Paske fò yo fè nou peye endepandans peyi a. Se menm jan tou, nou kriye dezyèm batay de Vètyè, se te batay livre kont Lafrans. Nan mitan nou, nou genyen Sébastien Migné ki se yon Fransè. Se toutafè nòmal pou ke sa li bay la, sa li remèt la, li remèt nou li. Sa se te opinyon pa m. Ou pa oblije wè l menm jan avè m. Nou vle tande kòmantè ou. Daprè nou menm, èske se erè taktik, enkonpetans, oubyen se te volonte Sébastien Migné te genyen menm pou te elimine seleksyon nasyonal la? Ki mesaj ou gen pou federasyon nasyonal la, pou tout moun ki vle pase peyi a nan betiz? Lage kòmantè w anba live la. Pataje l avèk tout moun pou tout moun kapab konnen sa k ap pase andedan seleksyon nasyonal la. Nou se Grenadye, nou pa esklav pyès moun ki vini pou fè nou mechanste. Mwen menm, se Judson Michel.